Sa se nou menm avèw. Se yo twòp afè. Thank you, sis. You're welcome. N ap ri malgre moman difisil nou. Wi, fò nou kote msye a li byen. Msye trè byen, so m kontan, kontan pou li. E Bondye, m di l mèsi paske jan m di a, l te chwazi n pou n ke nou gide l sou plan sa a, pou l fè sa l fè yo. Tou sa ke l fè yo, paske depi m antre isi a la, tout moun ap di msye te renmen tout moun, msye te byen ak tout moun, msye te konn fè byen ak tout moun, li ede yon pakèt moun tou. E se sa l te fè. Sèl bagay m ka di se ke msye te trè tris, trè fache, trè fristre pou eta peyi a ye a, eta mizè ke gen nan peyi a, jan moun an soufrans. Msye chwazi ale. Donk, ke nanm li repoze an pè, e m konnen deja ke nanm li ak Bondye deja. Sur! Garanti! Li deja rankontre papa l. Li deja rankontre vrè papa l. Yep. Bèl bagay. Ansanm ak papa l. You're welcome. I love you. Thank you. Ou konn sa? I know that. I love you too. You know that too. Yeah, baby.